Wi, cheri, m konnen w gen règ ou. Ou ta vle m ba ou manje? Pa bezwen anyen, ok? Sa m bezwen ou pa ka ban mwen. Oh, just like that? M mande w si w bezwen yon bagay ou manje, ou ban m figi di, ou pa bezwen fache. Leave me alone, m gentan konnen w pap ban mwen l, so kite m an repo m. Oh, m te frenk kenbe repo w? Bon mwen k mande w si w vle, manje sa e nan moun nan w tande. On kaka mesye, fè m fache la. Antouka sa m bezwen an m konnen w pap ban mwen l. Nou menm Ayisyen n pa janm pa nan enteresant. Ah cheri, pa fè pòz fache, ou konnen, sa w vle, m ap achte l pou ou, m ap fè l pou ou. Oh oh. M kouche la, m met dra sou mwen, I'm fine ok, m pa bezwen anyen. You really want to know sa m bezwen, ou bezwen konn sa m vle? Wè cheri, ou mèt mande m sa w vle m ap ba ou l, nenpòt bagay. Konprann? It's kinda weird to ask. Sa w di m la? Sèlman pa vin di m ou bezwen pich pich etan w gen règ ou a la non, e m p ap fè lèzonyon pou ou. Ew, you nasty, I don't want pich pich or zonyon. Enben pale cho non, di m sa w vle. Oh oh. I want bètrav. An, pou yon bètrav ou fè m pase tout mizè sa, sa w pa t ka di la? Ou nève m tande. M pral nan store m al achte 2 pake bètrav pou ou. Wait, wait, se pa bètrav sa cheri. Oh, gen 2 bètrav? On sèl bètrav m konnen wi. Esplike m sa k rele bètrav la, han? Bètrav la se lè w mete bouch ou ladann pandan m gen peryòd mwen. Apa w pa di anyen cheri? Oh non non non, pa gen pwoblèm. M ap fè l pou ou cheri. Oh my God, you so sweet, w ap fè l? Cheri, ouvè pye w, ouvè pye w, ouvè pye w. Oh my God, you slap me! Wi, m frenk slap ou menm. Respekte dwa jenn gason. Dwa jenn gason pa kotèks. Oh oh.